kapab rete ladan l. E kisa Leta. Ebyen, fonksyone. Pou ke nou fonksyone, fò ke nou menm, kòm moun k ap panse, nou menm kòm moun k ap reflechi, atravè filozofi liberasyon an, fòk nou kòmanse poze pwoblematik yo. Fò n kòmanse poze sitiyasyon an. Paske moun ki gen zam ilegal nan men yo, se pa yo menm ki kreye tèt yo. Se kreye yo kreye yo. Donk, si se kreye yo kreye yo, kisa Leta ap di nan sa? Moun k ap kite zòn yo, ki konstwi kay yo, pou yo viv, yo pa kapab rete ladan l. E kisa Leta di ladan l? M panse ke jodi a, se yon travay mas ki pou fèt, se yon konsyans mas ki pou fèt pou ke tout moun leve kanpe, pou ke tout moun kòmanse reflechi sou pwoblèm sa pou di ensekirite a, jan m toujou di li, ensekirite an Ayiti a, se pa yon bagay pa aza, se yon ensekirite kote ke nèg ki gen gwo palto, yo chita ansanm sou tab, y ap bwè diven, manje bon kabrit griye, yo panse ensekirite a pou Ayiti, e ke jodi a nou ladan l, e ke si n ladan l kòm pwoblèm, fòk nou batay pou n sòti ladan l. E m ap pwofite pou m di tou, se pa Ameriken k ap retire n ladan l, men se nou menm k ap retire tèt nou. Fò n batay pou ke n retire tèt nou ladan l. E se atravè filozofi liberasyon an, nan konferans yo ke n ap bay jèn yo chak samdi. E m remèsye tout jèn ki vini e k ap kontinye vini, kote ke n ap pase fim pou yo sou revolisyon, pase fim pou yo, pou n pèmèt ke konsyans yo eklere, konsyans yo edike, pou n konnen nan sitiyasyon nou la jodi a, se nou pou sòti ladan l, e se nou pou batay pou ke nou sòti ladan l. E pa lòt moun k ap retire. Peyi, ebyen jodi a, mwen menm kòm sitwayen, kòm pwofesè, kòm jèn, mwen asime responsabilite m, paske se yon chwa m fè pou Ayiti, e se fè yon chwa a la manyè de revolisyon ke nou menm kòm jèn nou dwe fè a. Pa kapab gen yon revolisyon san yon pwojè peyi. Kèlkeswa moun k ap pale de revolisyon, fò l pale de yon pwojè peyi. Mesye, se grav. An jiyè m te Senegal, yon peyi ki poko menm gen 100 tan depi l egziste, menm 90 lane depi l egziste. Mesye, se grav pou w gade kòman Senegal, enfrastrikti ki genyen o Senegal, wout ap konstwi, wout tren ap konstwi. E poukisa 200 konbyen lane an Ayiti, pou w sot la a Petyonvil pou w desann Dèlma, mesye, w ap pran nan blokis. 200 konbyen lane, kòb petwo gaspiye, kòb koperativ pase, lòt pil milyon pase, pa gen wout anba tè, pa gen wout anlè, pa gen tren. Donk se tip de revolisyon sa yo. E jiskaprezan gen anpil nèg ki pase nan Leta a, ki nan Leta a, ki te nan inivèsite, ki te etnoloji, ki te syanzimèn, jiskaprezan, si w al an Repiblik Dominikèn, w ap gade lawas. Etnoloji se yon koulwa li nan lawas. Se grav. Se pou m di ke tip de revolisyon m ap pale a, li dwe pase pa yon fòmasyon sosyal, pa yon fòmasyon politik, pa yon fòmasyon istorik. Se sa pou l ye. Pou ke nou konnen ke mas popilè a, pòv, apovri yo, moun ki sòti anba yo, nou menm k ap panse a, se pou yo n ap panse. Se pou yo n ap reflechi. E se apati de la n ap panse yon pwojè peyi. Pa kapab gen revolisyon san n pa panse yon pwojè peyi. E kèlkeswa moun k ap pwone revolisyon, revolisyon, m pa gen pwoblèm. Paske lè w nan yon dezè ou swaf dlo, ou grangou, ou pa bezwen konnen si se Satan k ap ba w dlo, si se Bondye, kèlkeswa moun ki pot dlo a ba w a, w ap pran l paske w swaf. Sepandan, fòk moun sa ba w yon bon dlo, yon dlo ki pwòp. Lè w gade l, fò dlo a pwòp. Kidonk, pou m. Nou trè kontan jodi a pou remèsye jèn gason sa yo ki ban m posibilite pou ke mwen menm etanke jèn, menm jan ansanm avèk yo, pou nou fè yon ti pale sou kokennchenn mouvman sa a ki kòmanse pran chè nan peyi a, ki se filozofi liberasyon an. E dabò, avan m kòmanse, m ap di m se Stanley Présumé, e pwofesè de filozofi. E kisa ide a ye jodi a? Se ke, e tenan kont de sitiyasyon sosyal e politik moun ann Ayiti, sitou moun ki nan geto yo, sa m rele apovri yo, piske e teyori sa a oubyen ide sa a k ap veyikile a, li pa dakò pou m pale de pòv, paske Ayiti pa gen pòv, se yon pakèt moun ke yo apovri. Donk, ide a se philosophie de la libération. Donk, mwen pwofite okazyon sa a pou ke mwen e yo vini nan mouvman sa a. Donk, se Dèlma 19, e m panse ke nou kite Dèlma 19, nou pral moute Dèlma 29, kote ke chak samdi nou pral akeyi jèn de 2 zè a 5 è, n ap pase fim sou revolisyon pou yo, pou pèmèt ke konsyans jèn yo, konsyans inivèsitè yo, yo kenbe djanm pou ke nou batay pou liberasyon moun ann Ayiti. Donk se sa ide a ye. Filozofi liberasyon an chita sou 3 pilye. Sou poze kesyon, sou reponn kesyon ak pase a laksyon. Poukisa? Se paske atravè filozofi liberasyon an, n ap pèmèt ke nou panse pou moun ki Site Solèy, moun ki Bèlè, moun ki Ri 9, moun ki Kanaran, moun ki Kwadèboukè, pou n di ke moun sa yo tou, se moun yo ye. Yo sipoze viv tankou moun e ke lè 10 moun ap viv nan yon sèl pyès kay, li pa bon. Lè moun pa kapab manje, li pa bon. Ensekirite sa ki la a, li pa bon. Relasyon n gen avèk Repiblik Dominikèn, poukisa l pa yon relasyon ki respektyez nan de ka yo? Se paske pa gen Leta ki fò, pa gen yon diplomasi ki fò ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Ebyen, se tout ansanm de kesyònman sa yo ki pral poze nan ansanm de konferans n ap fè nan inivèsite yo, nan lekòl yo, sitou lise yo, pou ke nou konsyantize jèn, etidyan, elèv, pou ke ansanm nou panche sou yon batay sosyal, nou panche sou yon batay politik ki pou chanje kondisyon lavi moun, piske nou menm kòm jèn ki la, nou chwazi rete ann Ayiti, se yon chwa. Donk si nou chwazi rete, fòk nou batay pou sa. Avan menm nou kite nou menm frè m yo nou pale, nou pran ti lapawòl, poze m kesyon, m ap santre pawòl la pou nou. Batay la pral chita sou konsèp sa a ki se philosophie de la libération. Filozofi de la libération an, se panse n ap panse pou ke kondisyon lavi moun chanje. Pou n di ke moun k ap viv Site Solèy yo tou, fòk kondisyon yo chanje. Bèlè, Wonèf, Lasalin, kondisyon moun sa yo fòk yo chanje. Relasyon nou genyen avèk Ameriken, fòk relasyon sa a, li pa yon relasyon esklav ak kolon, men fòk li se yon relasyon antre peyi ak peyi. Ebyen se sa a, ebyen filozofi liberasyon an l ap pèmèt ke nou fè, l ap pèmèt ke n chita sou.